Ke nou separe jodi a e ke demen, kounye a nou ansanm ankò. Paske kowonaviris la pa nan rans non. Atansyon. Mwen se Gazman Couleur. Meyè fason pou nou konbat kowonaviris sa, se rete lakay nou. So, rete lakay nou, ok? Stay home, be safe. N ap viv yon moman sou planèt la la ki san presedan. N ap viv tankou yon fim science fiction. N ap viv anfas yon mons ki envizib ki rele kowonaviris. E mons sa li deja fè anpil, anpil viktim e l ap kontinye fè viktim sou planèt la toujou, tout kote, toupatou. Mezanmi sa m ap mande nou, se pran prekosyon nou o plis ke nou kapab. Yow, m panse w jwenn tout nouvèl yo. Kowonaviris la pa gen okenn griyen dan ladan l. Ok? Grenn prevansyon an se lave men w toutan, lave men pitit ou, epi si w pa gen yon nesesite, w pa gen yon ijans, ret lakay ou. Kowonaviris la se gwo danje li ye, li envizib, li mòtèl, se pou nou pran anpil prekosyon. Lave men nou souvan. E salut tout moun, se Fanfan Tibot de Tabou Combo. E jodi a m entèvni e pou m pale nou de coronavirus la paske nou tout konnen ke son yon epidemi k ap ravaje le mond. E bon, konsiy nan se rete lakay ou. M se Sabine Martelly de Fanm Kore Fanm Ayiti. Solidarite moun ak moun s on lwa de la nati. Nan sans sa a, n ap fè on jès imanitè nan respekte konsiy dijyèn, respekte konsiy MSPP yo, nan ret lakay nou sitou medam yo, nou menm ki manman limanite, an nou sove lavi youn lòt nan rete lakay nou. Bagay la serye, li serye, li serye. Tout nouvèl, tout radyo, tout televizyon son sèl bagay k ap pale, son kesyon de kowonaviris. Son bagay k ap tiye moun. Donk, meyè bagay ke nou ka fè pou tèt nou pou le moman, paske nou pa gen twò gran choz ke nou ka fè, se rete chita lakay nou. Eseye evite foul, twòp monte desann, twòp sòti pou gremesi, paske se nan monte desann nan ke nou kapab atrape bagay sa a. Kowonaviris la, li pa politik, li pa pwopagann, men s on reyalite l ye. S on viris k ap touye anpil moun nan monn nan, s on viris ke fò n pran o serye. Swiv konsiy yo e pa ret nan foul moun jiskaprezan n pa respekte sa, ok. Enpòtan, ret chita lakay nou si n pa gen anyen n pral fè. Epi lave men nou le plis ke posib. E gon bagay ke pèsonn pa pale, se ke kowonaviris la, nou tout nou ka pran l. Pa gen moun ki epanye. Kowonaviris lan, se pa yon jwèt. Mwen gen zanmi m ki afekte, mwen gen fanmi m ki afekte, mwen gen kòlèg de travay mwen ki afekte. Mwen tann yon pakèt moun Ayiti k ap di ke kowonaviris lan se pa laverite. Si nou pa gen anyen ke nou pral fè nan lari an, rete chita lakay nou tankou jan mwen menm mwen rete chita lakay mwen. Mèsi. Frè m ak sè m, maladi kowona se yon maladi ki trè seryez. Anpil nan nou gen tandans pran l alalejè, men nou tande ki ravaj l ap fè dan lemonn. Se pa paske l pa frape nou, li pa frape yon pwòch nou pou n pa pran tout prekosyon ki posib, ki nesesè yo. Alò, lave men nou souvan lè n ap touse, touse nan koud nou pou n kapab pwoteje moun ki ozalantou nou. Mèsi. Kèlkeswa jan nou gade viris la, li reyèl, li vrè. Kit ou rich, kit ou pòv, kit ou blan, kit ou nwa, l ap pran w, l ap repran w, l ap repran w ankò. Donk nou menm, se prekosyon pou nou pran. Lave men nou. Lè n ap touse, touse nan koud nou. Pa al kote k gen foul pou maladi a pa pwopaje. Zanmi m yo, se BS, m vin di nou, kowonaviris la pa jwe. Pran prekosyon a tèt nou. Respekte tout sa yo ba n kòm konsiy pou n pwoteje tèt nou o maksimòm. Lave men nou, pa met men nan bouch, pa met men nan zye, pa met men nan nen. Se meyè fason pou n pwoteje tèt nou. Mezanmi m kwè nou tande sa kap pase nan mond lan. Kowonaviris lan pa yon jwèt. M konnen gen moun se sen Toma yo ye se lè yo wè yo kwè. An nou rete lakay nou si n pa gen anyen nou pral fè nan lari an. Lave men nou, pwoteje timoun yo, pwoteje granmoun yo. Salye moun de lwen. Pa kite moun vin lakay ou, pa al kay moun. Zanmi yo kijan nou ye? Nou tande gon viris kap ravaje le mond, sa vle di Ayiti pa epanye. Se mèt kò ki veye kò. Tande konsèy ministè sante piblik yo epi mete yo an pratik. Pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w, pwoteje zanmi w. Rete lakay nou, se meyè fason nou ka pwoteje tèt nou kont viris. Pati kandal, skandal. E m vle fè nou konprann ke viris sa se yon viris ki trè mòtèl. Fò nou pran anpil prekosyon. Lave men nou, silvouplè, pou nou pa pran viris la. Mèsi. M vin di nou mezanmi ke kowonaviris la pa yon jwèt. Swiv dispozisyon ke yo mande nou pou nou pran. Lave men nou. Evite kontak rapwoche avèk moun. Yo pale nou de 1 mèt 50 omwen de distans. Rete lakay nou. Mwen se King Kino, son obligasyon pou nou youn pwoteje lòt, nou menm atis yo nou avèw. Mwen pa pran, mwen pap bay, mwen chita lakay mwen, chita lakay ou. An nou youn pwoteje lòt, ann priye pou lòt. E m just vin di nou ret lakay nou. Sak blije sòti yo, mwen voye yon gwo kout chapo pou yo, anpil kouraj. E doktè, enfimyè, enfimyè, nurse, e pèsonèl medikal, e fòs de lòd, e tout moun ki blije sòti yo, mwen ap priye pou nou. Men tout sak pa gen anyen pou al fè nan lari a, tout sak pral frite yo, chita dèyè nou, lakay nou. Mezanmi tande byen, se Belo kap pale avè nou. Zafè kowonaviris lan, nou tout konnen ke son reyalite se pa on rimè. Sa vle di, responsablite a, li enkonb a chak grenn sitwayen. Rete lakay nou. Rete lakay nou pou anpeche viris sa kontinye mache. Li pa gen pye, se avèk nou pou l mache. Si nou pa mache, li pap mache. Epi, sa pa sa va pèmèt pi vit nou fini avèk pwoblèm sa a, pou nou reprann aktivite nou kòmsadwa. Mezanmi kòman nou ye? Non pa m se Guy Wewe radyo a. Depi kèk jou, maladi kowonaviris anvayi lemond antye. Peyi nou, Ayiti, pa epanye. Pran anpil prekosyon, rete lakay nou, lave men nou. Evite foul, evite rasanbleman, respekte distansyasyon sosyal yo pou evite pwopagasyon maladi a. M se Gilbert Bailly du groupe Sakaj. Kowonaviris lan se yon reyalite ke l ye. Se yon maladi k ap fè anpil viktim sou latè. Donk, swiv tout konsiy yo e ret lakay nou le plis ke posib. N ap sot ladan l. Bondye avè n. M se Muriel Leconte de Muriel Création. Jodi an m vle di nou ke kowonaviris la ap tiye nenpòt moun. Alò, lave men nou tout lajounen avèk savon epi chita lakay. Sa m vin di w la, ou konnen l byen deja, paske se yon mesaj ke le monde entier ap repete on and on and on. Men ou pap janm tande l ase. Se pou sa BIC Tizon Dife vin raple w, fòk ou toujou lave men w chak fwa ke ou kapab. Lave men w pandan 20 segond, fwote do men w, fwote pla men w, fwote fant dwèt ou. Rete lakay ou. Kowonaviris la, e pa yon plezantri li ye. Menm jan l ap tiye moun toupatou, li ka tiye moun Ayiti tou, li ka tiye Ayisyen. Fòk moral ou tight pandan w ap respekte konsiy yo, men fò w kenbe moral ou tight tou. Kijan nou ye? Nou tout lakay, nou konfine. Pandan se moman sa tou, gen kowonaviris, ok, nou fè atansyon pou nou pa pran, men tou, nou avèk fanmi, la fanmi, jan l enpòtan, pitit nou, madanm, mari, tou sa, pran swen nou, kalkile sou lavi nou, sou lavi timoun nou, se moman an medite, bay anpil lanmou, se sa m t ap di nou. Yes, mwen menm se Chedly Abraham, mwen rete lakay anm. M ta swete w fè menm bagay la tou, rete lakay ou. Tout, men m ap di n fò n pa dekouraje. Nou wè bagay k ap pase la, se pa lan sèl peyi ke li fèt, se nan dènye peyi ke li fèt petèt. Enben, li antre, se yon grenn bagay nou gen pou n fè, se pwoteje tèt nou, se swiv konsiy ke otorite yo ban nou. Mezanmi, jodi a m gon grenn konsèy pou nou. Rete lakay nou. Rete lakay nou. Si n pa bezwen anyen deyò a, please pa sòti. Non pa mwen se Small Noisy. Mwen vin di nou ke kowonaviris lan pa yon jwèt. Nou tande ki kantite dega li fè atravè lemond. Pa jwe ak sa. Prekosyon pa kapon. Ou konprann? E si w gen pou sòti, paske fò w viv, fò w brase, fò w pwoteje tèt ou. Mwen vin la pou m di n ke kowonaviris lan li serye, li pa yon jwèt, anpil moun ap mouri atravè lemond. Pa pran pòz se Toma nou, paske kowonaviris egziste tout bon vre.